Byen, annik parèt, li te wè zanmi m nan anvan, li di, Daphné, m ap mouri wi, Zenden ki fè m sa. Zenden nan se yon bonòm ke l te nan relasyon avè l, men ki, wow, ki gon obsesyon. Li vrèman mal elve, l ap tire kou, li konn bay papa l kou. Lè demwazèl la, sè m nan reyalize ke li twò, twò obsede pa li menm, li joure l gèt manman. Manman m di, pandan manman m tande, manman m di, jou w vin avèk ti bonòm sa lakay la ankò n ap mete w deyò. Men kote bagay la kòmanse. Kounya, pa sousi pou respè l, men sanble l konn frape l. Men l toujou ap kache sa. Men gen moun ki konn rapòte m sa, m fè zen avè l. Manman m fè l al fè plizyè mwa ka yon sè m ki Dèlma. Misye chèche l, li menm li toujou la, bagay sa yo avè li. Kounya, lè l resi wè sa twòp atò, jou l desike kite l la, se te yon fwa li aprann papa rele l, li di men Zenden ap goumen avè l kòm se ou ki gen, ke l konn tande. Li di men l ap pale a Zenden, Zenden pran yon baton pou l frape sou li. Kounye an Shirley di bon se fini atò, paske l se yon moun malad. Mentnan li kòmanse arsele tifi a, arsele l, anpeche l viv pede rele l. Manman l tou arsele sè m nan, nou te di n ap pral pote yon plent pou li, men nou di ah se yon moun ki, li di ke oh ou fè pitit mwen an fou, ou fè pitit mwen an fou, paske li cho nan kò, li cho nan kò, li cho nan kò. Mwen gen tout mesaj yo sou telefòn mwen, alò m pa fin gen tout paske mwen gon on nouvo telefòn, donk m pa gen tout update kèlke mesaj il y a quelques bon semaines de cela, kote ke l ap di ke l ap tiye tèt li, si l pa ka genyen. Dènye pòs li fè se te yè maten, li ta renmen pase dènye jou li, premye jou li avèk moun ke l renmen. Zenden. Ok li ekri m la Widney map mouri mwen gen tout mesaj yo la mwen gen prèv a lapui ke lap mouri si Sherley pa tounen avèl Sherley se fanm vil Sherley menm nan nan pitye nan renmen tande li rete li te gen poul soti li te avèk yon sèm li pa li vini legliz la paske chak tan e legliz la l vini abityèlman se nan chapèl lan men te gen yon pwogram deyò a. Alò se daprè lè dir. Yo wè madmwazèl la desann, mesye a desann dèyè li, epi yo ap tande dè kri. Men piske te gen yon pwogram deyò an, yo vin pa ka idantifye ki kri ke l ye. Eben, se depi nan baryè lan, men la vrèman fè nwa. Depi nan baryè lan, li kòmanse frape l. Mwen, nou jwenn linèt li kwoke nan yon fè, sa vle di se yon moun ki te kòmanse gen de vrèman, li te kòmanse vrèman frape nan tèt. Oke? Vè minwi. E se te minwi, mès minwi. Oke? Li resevwa de kou vrèman, vrèman, de blesi vrèman, vrèman, vrèman grav, menm entravenez, sa vle di, sanble ke se yon kouto vrèman, vrèman fò, oke, vrèman file, oke. Tout pwen, li resevwa plis ke 20 kou de kouto. Li genyen l nan tèt, li genyen l nan sen, li genyen nan estoma, e se sa nan estoma ki te bokou pli grav, ki fè l pa kenbe. Lè n rive a li pale, lè l nan lopital la l pale, e osi m ap di ke lopital yo mezanmi, Ayiti, m pa konnen gouvèneman yo fò nou leve pye nou twòp moun ap mouri akoz de mank de swen lopital, menm si se yon premye janvye, moun yo pa ka jwenn yon lis chirijyen, nou fè kontak nou, nou jwenn chirijyen, chirijyen pa ka vini paske e nou pa ka jwenn kann, lè n resi jwenn kann, kann vini two ta pou l pa bat, pa gen moun ki pou ba l anyen, premye swen sèlman, y ap koud li, li santi doulè a, l ap di l pa kapab ankò. Li pale lè n rive la, li di Daphnée, li wè zanmi m nan, li di Daphnée, m ap mouri wi, Zenden ki fè m sa. Zenden ki fè m sa. Ok, fè yon ti prezante nou sè w e ki laj li? Sè mwen, oh Jesus. Li fèt nan lane 2000, li gen 20 an. Ok, li fè etid li se François d'Assise menm jan avè mwen, m pa ka pale ankò. M pa ka pale ankò. M pa ka pale ankò. Mèsi bokou, m pa ka pale ankò. Kèt, m pa wè kijan m kòmanse non mwen menm. Se jis pandan m sot travay, m sot travay ta. Lè m rantre, m rantre bò 8 è. Apèn m rantre, kounye a m pa t gen moun la, e sèl mwen ki te la. Kounye a, m fè yon ti kouche, apre sa m benyen, m santi m grangou, etou m pran, m desann Oliz, m al achte pizza sa. Lè m moute, m chita la m ap manje pizza a, te gen yon moun ki te vin kote m, apre sa m vin kondi l nan wout la. Lè l rive, m tounen. Kounye a, misye vin vini, e li k ap viv avè m. Pandan l vin vini an, nou fè yon ti pale, apre sa m kouche, m ap dòmi. Epi lè m kouche m ap dòmi an, misye parèt, m p ap site non misye, misye parèt, misye di, o, genlè moun vwazin yo gen yon pwoblèm, pase m tande y ap kouri moute desann. Kounye a m pako konn bagay la. M kouche toujou. Annapre m tande yon vwa ki site non l, entèl touye entèl. Mwen menm. Wè. M tande vwa a, m di o! Menm kote a m rele papa l. Lè m rele papa l, papa l di, misye genlè fè yon bagay m pa konprann, ban m kouri vin kote w. Misye kouri vin kote m, lè misye vin kote m la, m di, sa k pase? Nou tèlman sitire misye, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl. Paske misye se yon nèg de tanperaman awogan. W ap remake li plis vin lakay ou ke li vin lakay mwen. Li pa vin lakay mwen paske mwen gen yon tanperaman m pa kole sere a misye. Pa rapò a tanperaman l, li toujou, li pa tande moun, lè w ap pale avè l, li pa janm tande moun, awogans. Wi. Depi li bay sa yo, m met misye, m klase misye, m di misye pa vin lakay mwen, pa sesi, pa sela, paske m pa dakò, ou konn jan m ap fonksyone, ou konn jan m ye, m pa dakò a jan de bagay sa yo. Ok. Lè papa l vin nan, papa l di, bon, m pako konnen, ban m al enfòme. Papa l ale. Apre sa, m chita. Lè m chita, m di, kèt, ban m rele Miline. Menm kote a m rele Miline, Miline di, sèl, Wesnen, Wesnen, sorry, non. Sèl sa m ka fè, se sèl sa w ka fè pou mwen nan moman sa a, se tcheke yon anbilans pou mwen. Kounye a m fè kèk kontak, m tcheke yon anbilans. M kouri desann nan lopital la, lè m rive, nou konn laswit la. M kwè m se moun ki konnen, m se premye moun ki konnen ke l mouri avan. Paske yo pa t janm vle di moun yo sa. M t ap fè, lè m ap fè demach pou yo ale avè l nan anbilans lan, m fè yon ti rantre anndan, doktè a pa t janm vle di moun yo sa. Yo te doktè a di m li desede. Byen domaj. Epi tou, lè m vin rive, m rele misye, m pa janm jwenn misye. Rele misye, m pa janm jwenn misye. Kounye a, lè m vin tounen la, m tounen la, papa l di, a, m p ap ka ret anlè a non, piga moun yo vin fè, nou konn reyalite peyi a. Kounye a, yo ale. Kounye a, lè m rele misye, m pa ka jwenn misye. Kounye a, li gen yon tonton l ki rele m, li di, men misye ap plede rele l, sa l genyen? Li di m, m di, wi, misye pale avè w? Li di wi. M di, kote misye ye? Li di m, men kote misye ye. Kounye a, m di, men sa misye fè, men sa misye fè. Kounye a, m di, a, mwen eseye lokalize misye, apre sa m fè kèk kontak, m fè arete misye, m voye l DCPJ. Ki bò nou pran l? Nou pran l kay yon tonton l. Ki zòn? Nan zòn Dèlma, m kwè misye rete. Kounye a m fè kontak, misye sove, l ap mawon mawon, ou konnen. Li fin fè bagay la, kounye a m fè kontak, m di tonton an, kenbe misye, pa ba l may, pa kite l sove, paske menm m se yon moun ki patizan lajistis. Si moun nan fè yon krim, ke l peye krim li fè a. Kounye a m fè tonton an kenbe l, epi tou m fè kontak ak kèk moun, m te vrèman nan yon sitiyasyon m pa t ka deplase paske m t ap kriye. Epi tou, nou pran misye, m fè mennen misye DCPJ. On krim konsa fèt, sa di w kisa kòm yon jèn gason? Monchè, sa se demisyon paran ki vin koz jan de bagay sa yo. Paske, m panse se yon pwoblèm edikasyon li ye. Paske si paran l te leve l yon fason, m panse li pa t ap rive la. Se paske paran l demisyone, li fè sa l vle. Epi tou, ou konnen jèn, de jèn. Sa rive. Paske ti pitit la, byen antandi, lè m ap rantre la, bon, lè m fèk ap rantre la, m wè ti pitit la k ap sòti. Se zanmi m li ye. E li nan kay la, li k pi zanmi m. Toujou ap pale, chita, rele l. M konn di l, bon, kijan w fè, kijan w fè jere ti bèt sa? Toutan m ap di l sa. Tout moun konnen sa. M di, kijan w fè jere ti bèt sa? Jan misye awogan. M di, bon, mwen menm, menm, menm ki kouzen misye, misye wè misye pa vin lakay mwen. Misye vin lakay mwen pou de rezon. Lè l bezwen yon kòb, kouzen m bezwen tan kòb, m genyen l, m ba li. Lè l bezwen yon tenis prete, li vin pran l. Aprè sa, li pa ka vin lakay mwen, m pa kole sere avè l. Ou konprann? Paske w wè misye nan menm inivèsite a ti pitit la. Pafwa, plizyè repriz, m konn desann avèk Sherley. M konn ap desann, m wè Sherley, m di ann ale, ann ale, ann ale. E Sherley pote m plent pou li anpil nan inivèsite a. Wi. Bon, m pa tèlman konn detay sa yo. Kòmsi jan l Men sèl bagay tou, kòm ce qui est fait est fait, sa fèt deja, nou pa ka tounen sou li. Men, nou te sipoze pa t kite misye pede vin lakay nou. M te vrèman sezi lè m wè, dènyeman, m wè m ap pase, tout moun fè m pss. M vrèman etone lè m gade m wè misye, n aksepte misye lakay nou, malgre ti pitit la pote n plent pou li, n aksepte misye lakay nou. Bon, ce qui est fait est fait, n pa ka tounen sou bagay ki pase. Bon, ke misye peye sa l fè. Men m livre misye ba lajistis, ke lajistis. Men misye di, li pa fou ka pale avè l ankò. Sa l di? Li di e pa li k fè l. E Sherley k vin ak kouto a. Selon sa m tande yo di, ou konnen Facebook gentan gaye bagay la, yo di genlè tchou boutèy, gen moun ki di tchou boutèy, gen moun ki di kouto. Nou pa jwenn tchou boutèy, nou pa jwenn anyen. Nou pa jwenn ni telefòn Sherley ni valiz. Li detwi yo. Li di se pa li k fè l. M pa ka plede sa. Jiska prèv di kontrè,